Èske ou pral ouvri ba nou? Wi, la. Kraze kay la anba, wi. Non, nou pè ke mete kameraman sou mwen. Èske puedo ouvri ba nou? Usted no tiene permiso para entrar aquí. Usted no tiene permiso para entrar aquí. El presidente no da permiso para entrar en su casa de nadie. Si usted es jefe de verdad, si usted es un ejército de verdad, usted entra en la casa de nadie. Sí, pero en la casa de nadie no. Si coge una casa, si adentro de mi casa no. Yo quiero. Si yon antre nan yon legliz, mezanmi bagay yo anpil. Imigrasyon antre nan yon legliz nan Sendomeng pou l pran Ayisyen ki nan legliz la. Imigrasyon antre, li pran pastè, timoun, menm timoun ki ansanm avèk granmoun yo, imigrasyon pran. M ap mete videyo a jis pou nou ka gade kòman sa te ye lè imigrasyon antre a. Epi gen yon lòt videyo ankò kote Imigrasyon te antre nan yon biznis ki te gen anpil Ayisyen ki t ap travay ladan. Imigrasyon antre nan travay la pou l pran Ayisyen yo. Pandan l ap pran Ayisyen yo konsa, te gen polis la tou. Se konsa, menm Dominiken, Dominikèn ki t ap travay nan biznis la pete goumen ansanm avèk imigrasyon yo, se kenbe yo kenbe moun ki vle goumen an pou li pa al goumen ansanm avèk imigrasyon pou pa t gen plis pwoblèm, tèlman li renmen Ayisyen, li pa vle pou Ayisyen al Ayiti. Ann gade video sa avèm jiska la fen poun ka konprann e di sa kap pase nan moman an. E pa bliye abòne a paj la pou plis enfòmasyon. Lesage JF TV Info nap tounen. Èske ou pral ouvri ba nou? Wi, la. Non, nou pè ke mete kameraman sou mwen. Èske puedo ouvri ba nou? Usted no tiene permiso para entrar aquí. Usted no tiene permiso para entrar aquí. El presidente no da permiso para entrar en su casa de nadie. Si usted es jefe de verdad, si usted es un ejército de verdad, usted entra en la casa de nadie. Sí, pero en la casa de nadie no. Si coge una casa, si adentro de mi casa no. Yo quiero los documentos. Aquí permiso de migración. No tiene permiso para entrar. Sí. Usted espera ahí los moleros afuera. Espera, espera, el pastor le dice todo. Tú sabes, la El pastor, no permite eso. Mi amor, los documentos de la... Ven, que yo te voy a ayudar a grabar, ven. Que son de la iglesia. No. Vamos, los documentos. Eso no hace. Se pa tout Dominiken ki pa renmen Ayisyen vre, jan yo vle fè nou konprann nan. Gen Dominiken, Dominikèn ki prèt pou mouri pou Ayisyen. Nou wè jan dam nan ap goumen ansanm ak Dominiken parèy li pou yo lage l pou l al dechire imigrasyon. Imedyatman yo te lage dam sa pou l te al goumen ansanm avèk fi e gason ki te nan imigrasyon sa yo. Nou konn jan sa t ap pase? Anben, pou kiyès li t ap fè l? Pou Ayisyen li t ap fè l. Tèlman n gen lanmou pou Ayisyen, n gen love pou Ayisyen. Li di nou, Ayisyen an p ap vin vòlè nan peyi a, se travay Ayisyen an vin travay. Poukisa fè sa? Vin avèk kamyon yo, baskile pou y ap ranmase Ayisyen yo bote yo tankou vye mango, vye patat. Li pa dakò a bagay sa a, paske Ayisyen an se yon sèl san li gen ansanm avè l. Si se pa t moun yo te kenbe dam sa a, nou pa konn kòman sa t ap ye. Apre sa, pastè a menm ki te antre nan pandan pastè a t ap preche epi imigrasyon te debake nan legliz la, gwo kamyon ret deyò a epi nèg yo te deside antre anndan, yo te mande pou papye. Anben, bagay sa tèlman konplike, fè anpil moun Ayisyen, Ayisyèn k ap viv an Repiblik Dominikèn vin pè pou yo al legliz lejou dimanch. Èske si se ou menm, ou t ap toujou al legliz aprè aksyon sa ou fin gade?